Hello mes amours, kòman nou ye? Jodi a m pote yon ti video pou nou. Avan m antre nan video a, m ap remèsye chak grenn moun ki abòne avèk chanèl la, ki like, ki pataje, ki kòmante. M di nou yon gran mèsi pou sa, m renmen nou anpil. Video jodi a, mwen pote kèk ti konsèy pou nou. Kisa pou nou fè, kijan pou nou pwoteje tèt nou aprè nou soti nan relasyon seksyèl. Ok? Nòmalman, tout moun konnen depi ou fin fè jan de aktivite sa yo, kò w sal, paske non sèlman ou transpire epi pati jenital ou toujou sal, ok? Sa vle di, meyè fason ou kapab pwoteje tèt ou aprè ou soti nan relasyon seksyèl, se pwòpte kò w, benyen, etire tout salte ki sou ou, ok? E m konnen aprè nou fin fè yon jan de travay konsa, nou toujou fatige, gen dòmi, tou sa, gen moun ki toujou tou dòmi, ok? Men, li enpòtan avan w dòmi, m konseye w benyen paske li pa nòmal pou w dòmi avèk tout salte sa yo sou ou, ok? Mesye yo sitou, gason ki pa kale yo, ok? Gason ki pa kale yo. Lè nou antre nan douch lan, pran san nou, pran tan nou. Lè n ap benyen, m pa konnen si e lave n ap lave l oswa benyen, men m konseye nou benyen pito paske l ap pi bon pou nou. Lè n ap benyen, m konseye nou kale l byen kale, pran san nou, epi pran san w pou pa blese, epi byen lave l, ok, seche l, m pa di w tchoure sèvyèt la non, tanponnen, epi pou ka konnen ke ou pwòpte. Lè sa l ap bon pou ou paske gen yon bagay ki rele, gen yon bagay ki rele chanpinyon. Chanpinyon sa koze yon enfeksyon ki rele kandidoz, eskize, ki rele kandidoz kay mesye yo. Ok, bagay sa pèmèt li bay yon enfeksyon ki rele kandidoz. Pafwa li prezante kay medam yo tou, men flò vajinal medam yo anpeche ke sa miltipliye, ok? Li anpeche yo rete pou yo fè plis menm jan avèk gason yo, ok? Sa vle di, fòk nou toujou, toujou pran swen nou, kò nou, pou anpeche bagay sa rive w, ok? Bwa mesye yo pa gen sa ki rele flò vajinal lan. Pwoteje tèt nou, paske nou pa genyen yo, ok? Medam yo, si toutfwa sa ta rive yo, flò vajinal la p ap kite sa vin grav, men nou menm mesye yo, fòk nou toujou, toujou kenbe kò nou pwòp pou bagay sa pa rive nou, ok? Medam yo, m konnen gen nan nou, lè nou fin fè bagay ki pa ka pipi, ok? Sa pa yon pwoblèm, men sa ou kapab fè pou pipi, m konseye w bwè yon ti dlo, paske aprè w fin bwè ti dlo a, nan yon ti tan, pipi a ap, w ap resanti pipi kanmenm, ok? Aprè w fin bwè ti dlo a, w ap resanti pipi. Poukisa ou dwe bwè ti dlo a? Paske, lè w fin fè bagay, pa bliye menm lè ou lave devan w, byen lave ou benyen, gon rès ki toujou rete anndan. Rès sa, sa k pral pèmèt li sòti, se pipi a, ok? Men pa bliye tou, aprè relasyon seksyèl, gen yon kantite mikwòb ki moute nan irèt la. Irèt la, irèt se kanal ki soti pipi a. Lè yo moute jiskaske li rive nan vesi a, l ap bay enfeksyon irinè, ok? Se sa k fè li toujou enpòtan pou pipi lè ke ou fin fè bagay, ok? Paske se pipi sa ki ap fè yon netwayaj pou ou. Poutèt po ou pa ka fè l, men pipi a li menm, li kapab netwaye w, ok? Lòt bagay ankò, lè ou fin benyen, ou pa sipoze kòmsi ap tchoure yon sèvyèt devan w. Ou sipoze tanponnen w, menm jan avèk gason yo, ou sipoze tanponnen. Bay sèvyèt la nan kò w konsa, ou pa sipoze ap tchoure, tchoure sèvyèt la, paske li p ap bon pou kote w ap tchoure l lan, ok? Mwen espere nou enjoy videyo sa, paske se trè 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 enpòtan. Sitou mesye ki pa kale yo, videyo sa se pou nou, paske fòk nou anpeche jan de ka sa yo rive sou nou. Lè jan de ka sa yo rive sou nou, nou p ap ka kenbe yo sekrè, konsa tou nou p ap ka fè anyen pou tèt pa nou. Lè sa n ap oblije ale wè yon medsen, ok? Paske se sèl mwayen ou kapab trete nan fason sa, ok? Mwen konseye nou aplike ti konsèy sa, epi pran prekosyon. Nan ka sa, gen moun ki pral di, e si yo mete kapòt? Kit ou te mete kapòt, kit ou pa t mete kapòt, pa bliye, lè ou mete kapòt lan, spèm nan toujou desann nan kapòt lan. Se jis pou evite kontak kò avèk kò avèk moun nan, men spèm nan toujou penetre nan bwa, ok? Sa vle di, pran anpil anpil prekosyon pou malè sa yo pa rive nou, ok? Se te ti videyo sa mwen te pote pou nou jodi a. Mwen espere nou enjoy videyo a. Mwen renmen nou anpil. Pa bliye si w renmen videyo a, kite yon like, kòmante, pataje, di sa w panse. Epi n ap wè nan yon lòt videyo. Mwen renmen nou anpil. Bye!